Èske Jezi te vrèman egziste? Filozòf Bertrand Russell te ekri, Istorikman, li trè doute si Kris la te egziste, e si li te egziste, nou pa konnen anyen sou li. Kounye a, se yon revandikasyon ki ekstraòdinè, espesyalman lè nou gade kijan yon gwo pòsyon nan moun k ap viv nan mond lan pa sèlman di Jezi egziste, men yo di se li menm sèl ki gen otorite sou fason yon moun dwe viv. Alò, nou dwe pran pwoblèm sa a oserye. Èske Jezi te vrèman egziste? Ann kite Nouvo Testaman an sou kote pou yon ti moman. Ki sa nou ka aprann sou Jezi lè nou jis ap etidye listwa? Ansyen istoryen women Tasit, moun konsidere kòm istoryen ki pi distenge nan mond ansyen an, rapòte youn nan evènman ki pi enpòtan nan lavi Jezi. Li ekri ke Jezi te klouwe sou kwa sou gouvènman women Pons Pilat. Nan epòk sa a, istwa yo te an jeneral ekri sèlman sou wa ak lòt moun enpòtan. Nan pwen sa a, karyè Jezi a se te yon prechè vwayajè ak gerisè nan pwovens elwanye ke Wòm pa t menm bay enpòtans. Se sa k fè, lefètke Jezi te mansyone nan istwa sa yo ta dwe pouse moun reflechi. Anplis de sa, se sèlman la a yo pale de Pilat nan listwa. Kidonk, lefètke li lye ak lanmò Jezi a gen yon enpòtans patikilye. Nou genyen ekri Flavius Josèphe yo, ki se te yon istoryen jwif Wòm te anplwaye yon ti tan apre epòk Jezi a. Nan zèv li yo, Lantikite Jide yo, yo afime reyalite istorik sa yo sou Jezi. Jezi se te yon nonm ki gen bon konprann, yon moun ki te fè bon zèv. Li te mouri klouwe sou yon kwa sou lòd Pilat, e li te gen yon gwoup disip ki te toujou egziste nan moman Jozèf t ap ekri a. Yon lòt fwa ankò, lefètke Jezi gen tout ekri sa yo sou li etonan anpil, paske ni Jwif ni Women yo te rayi krisyanis lan. Ni Tasit, ni Jozèf pa t gen okenn ankourajman pou yo ekri anyen sou Jezi, sof si se te vre. Gen yon pakèt lòt referans istorik ki pa kretyen sou Jezi, ki gen ladan yo se Jwif yo ki te touye Jezi. Lè yo te touye Jezi a, gen yon fènwa ekstraòdinè ki te kouvri peyi a, epi yo te touye l lavèy fèt Pak la. Donk, lè n ap etidye referans istorik sou Jezi yo, nou ka aprann ke Jezi se te yon pwofesè jwif. Li te fè gerizon ak egzòsis. Lidè jwif yo te rejte l. Li te klouwe sou kwa sou Pons Pilat nan epòk rèy Tibè. Disip li yo, ki te kwè li te resisite, te grandi anpil an kantite, epi yo te gaye tout kote jis lavil Wòm nan anviwon lane 64 apre Dyoklesyen. Tout kalite moun lavil kou pwovens, gason kou fanm, esklav kou moun lib, te konn adore l tankou Bondye nan kòmansman dezyèm syèk la. Talè a nou te mete Nouvo Testaman an sou kote pou rezon diskisyon. Men kounye a, ann pote l tounen pou nou gade istwa nou jis etidye yo apiye sa nou jwenn nan Nouvo Testaman yo. Se konsa, li vo pou nou mande, èske tou Nouvo Testaman an ta dwe konsidere kòm egzak istorikman? Men twa rezon ki fè nou konsidere Nouvo Testaman an kòm egzak istorikman. Premyèman, nou gen plis maniskri ansyen Nouvo Testaman an pase nenpòt lòt liv nou ta konsidere istwa kanonik egzak. Epitou, kantite tan ki te pase sòti lè Nouvo Testaman an te premye ekri pou rive lè yo te fè premye kopi yo se yon dire siyifikativman pi kout pase pou anpil lòt tèks ansyen yo. Plis nou gen kopi, se plis nou gen konfyans ke nou ka rekreye sa dokiman orijinal la te di. Plis entèval tan an pi kout, se mwens chans pou ta gen erè nan kopi yo. Pou konparezon, annou gade Tasit ankò. Nou gen sèlman 20 kopi sou sa li te ekri, epi premye kopi yo te ekri 1000 lane apre orijinal yo. An konparezon, nou gen plis pase 5000 kopi Nouvo Testaman an. Premye yo te fèt anviwon 50 lane apre ekri orijinal yo. Donk, si nou konsidere sous tankou Tasit egzak istorikman, li rezonab pou nou konsidere Nouvo Testaman an menm jan an tou. Dezyèmman, Nouvo Testaman an pwouve li bay verite plizyè fwa lè li mansyone reyalite istorik yo. Dekouvèt akeyolojik yo konfime anpil referans ki gen nan ekri Lik yo. Pa egzanp, li kòrèkteman fè referans ak chèf Filipyen yo kòm pretè olye de majistra. Li kòrèkteman plase vil Ikon nan Friji, non pa nan Likawoni, jan Sisewon di l la. E li kòrèkteman idantifye pwokonsil korentyen ki te rankontre Pòl kòm Galyon. Se poutèt sa, si Nouvo Testaman an se verite nan reyalite istorik sa yo, li rezonab pou nou panse nou ka fè l konfyans nan lòt bagay tou, tankou nan lè li pale de Jezi. Twazyèmman, Nouvo Testaman an rapòte anpil ensidan ki ta ka domaje repitasyon premye disip Jezi yo, bagay ki kapab fè gwo eskandal oswa bagay ki bay doulè, tankou Jezi te rele Pyè Satan, oswa lefètke disip yo te toujou mal konprann kiyès Jezi te ye ak kisa li te ye. Pa gen okenn rezon pou istwa sa yo ta antre ladan l, sof si otè yo te vle rakonte sa ki te pase toutbonvre yo. Lè nou tounen nan kòmansman sijè a, Bertrand Russell di, Pa gen okenn prèv ki montre Jezi te egziste. Dosye istorik ak biblik yo ofri prèv ki byen klè li te egziste. Kidonk, èske Jezi te vrèman egziste? Si nou ale nan prèv rechèch, lè sa a, li sanble trè klè.